Byenvini sou chanèl La Motivation. N ap di nou yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa, tou depann de lè n ap koute nou an jodi a. Bon, se yon gran jwa pou nou kap retounen avèk nou ankò, pou nou kap pale nou enpe de kèlke sijè sou dosye ankèt la ke FBI t ap mennen an Ayiti. Sou jij Garry, ankò n ap pale de minis Rockfeller Guerre, de materyèl Jovenel te achte yo avèk Samantha Power ki te antre nan peyi a. E mezanmi jodi a, nou pral pale sou dosye ankèt la. Nou konnen FBI an Ayiti ap fè mennen yon ankèt sou dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Ebyen nou menm si n ap gade sa kòman sa ye, nou wè kòmsi pa gen anyen k ap regle vrèman. Èske FBI pran echèk? Paske nou panse FBI se pa yon jwèt ki la. FBI nan yon semèn li te ka bay rezilta ankèt la. Men sa k pase? Èske gen aranjman, toujou gen konplo toujou k ap fèt sou sa? Si n ap gade gen anpil pawòl k ap di, men nou pa wè kòman sa yo pral ye la. Nou pa konn, nou poko wè anyen de FBI la mezanmi. E nou konnen ki sa FBI ka fè. Sa nou kap di la, èske se devan yon kou entènasyonal pou dosye a ale? Paske nou wè, nou poko ka jwenn rezilta, 2 mwa nou poko ka jwenn rezilta de ankèt la. Nou wè se anpil pale kap fèt, nou pa konprann menm menm, sanble se pèp la ap fè dòmi. Nou te wè sou dosye a te gen premyeman jij Chanlatte ki te la. Akoz anpil pwopo ki pat fè jij la kontan, akoz vye pwomès li te oblije demisyone, li remèt kez la paske li pat vle pou li ta pran lanmò konsa. Paske nou te wè oparavan, avan bagay la kòmanse menm, yo gentan tiye dosye l, yo gentan tiye grefye li an. Nou wè la pa yon jwèt, misye pè pou fanmi l tou, sa fè li oblije demisyone. E sibitman vin gen yon lòt jij ke yo pran. Nou wè, se te jij Garry Orélien. Ebyen nou wè aprè li parèt ankò, nan premye fwa jij, nou te wè dwa de lòm nan t ap bay pawòl sou jij Chanlatte. Kounye a men yo pran yon lòt jij ankò, l ap bay lòt pawòl. M pa konprann. Èske se pè Pierre Espérance pè? Oubyen èske l fotif tou? Nou pa konprann li. E si n ap swiv sa misye di nan afè li an, nan rapò li an, se pa menm bagay avèk sa dcpj te bay. Sa vle di, gen yon antremele antre yo, gen yon bagay ki pa mache. N ap mande kòman nou konsevwa sa nou menm. L ap di jij la pa gen eksperyans. Kòman pou moun gen yon eksperyans? Pou yon moun gen eksperyans se kòmanse pou l al kòmanse travay, pou l ap pran eksperyans. Yo pral fòme l. Moun sa pral fòme moun sa. Ou pral train moun sa, bay moun sa training. Aprè sa moun sa, lè l kòmanse bon, aprè li menm li gen pou l al training moun k ap vini toujou, ankò ke k ap pran nan menm pozisyon avè l. Se pa konsa, ou pa kouri di moun pa gen eksperyans. Se travay pou moun al travay pou gen eksperyans. Si w pa travay, kòman w ap fè gen eksperyans? Ebyen, m pa konprann nan mantalite ayisyen, nan mantalite ayisyèn kisa yo gen menm ditou. N ap mande kòman yon moun pou l kapab jwenn vrèman sa yo rele eksperyans lan. Fòk li kòmanse al travay pou yo bay training. Lè moun sa resevwa training, lè sa l ap kòmanse ka travay pou kont li, li p ap bezwen moun ede l ankò. Si gen yon moun k ap vin aprè l, kounye a se li menm ki pral training moun sa. E ofiyamezi, toutan ane ap pase, l ap gen plis, y ap di gen tan ane eksperyans, tan ane eksperyans. Men gen anpil fwa moun yo ap pale, yo pa konn sa y ap di, yo pa reflechi. Sa k fè yo pran nou pou, yo pa pran nou pou anyen. Zanmi m, n ap pale koulye a de minis lajistis la, ki se Rockfeller. Ebyen nou wè, Rockfeller, minis lajistis la, li di yo dispoze 6 milyon de goud pou moun ki ta arete fijitif sa yo, pa egzanp, ke yo te fè alizyon a yo menm, Wendelle Coq Thélot, ou jwenn John Joël Joseph, Badio Joseph Félix. Se 3 fijitif sa yo, yo mete pou yo arete yo. Gen yon 6 milyon de goud ki dispoze. Ok, m dakò, se yon bèl jès li ye. Selon nou menm, èske moun sa yo nan peyi a? Se kesyon sa pou nou ta poze. Èske moun sa yo nan peyi a? Depi y ap di Wendell Telorcoq te nan tèl bagay, tèl bagay. Èske Wendell te nan peyi a? Kòman ou pral arete moun sa? Mezanmi, fò nou konprann nou, pa gen moun ki piti non. Kòm m konn tande anpil moun ap di, nou vaksinen, mezanmi. Pa ban nou dlo pou nou di se diven blan nou ban nou. Mezanmi. Èske moun sa yo nan peyi a? Bon moun ki nan peyi a, yo mete manda dèyè l, y ap mache fè sa yo vle, nou pa janm arete yo. Kounye a se moun ki pa menm nan peyi a, pou n ap di nou dispoze 6 milyon de goud. Sa fè nou pa di nou met dispoze 6 milyon de goud sa pou moun nou te rele nan jijman yo ki pa vini an. Poukisa nou pa di sa, y ap mache nan peyi a, y ap fè sa yo vle? Poukisa nou pa di sa tou? Mezanmi, Minis Rockfeller, m pa renmen l konsa. Paske nou konnen moun sa yo pa la. Si yo te la, m pa kwè nou t ap di nou t ap dispoze 6 milyon de goud sa. Se paske nou konnen yo pa la ki fè nou di nou mete 6 milyon de goud sa pou moun, nenpòt moun ki jwenn li. E kote y ap al jwenn moun sa yo? Mezanmi, gen yon seri de bagay, fò nou pa fè pèp la sa. Pa bafwe pèp la. Pèp la pran twòp kou, pran twòp move kou. Ankò nou wè, sa k fè nou mal, nou wè materyèl Prezidan Jovenel te achte yo, yo rantre, men malerezman, li pa wè yo. Li achte yo vrèman, malerezman, li pa gentan wè yo. Sa fè nou mal anpil. Paske nou sitou pou lanmò l pran, sa atriste anpil moun. Menm lè m toujou di sa m pa t pou li, men sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Nou vle mezanmi, fòk gen jistis nan peyi a. Ayiti pa ka rete konsa. Nan 5 an ankò, kòman nou ta vle pou Ayiti ye? Ayiti merite chanje mezanmi. Ayiti pa ka rete nan sou titèl toujou. Se moun k ap di nou. Nou pa renmen sa. Lè nou gade nou wè Samantha Power ki antre nan peyi a. Vizit, ki n ka resevwa l? Se premye minis lan. Premye minis lan se pa dwa l sa, se pa li ki pou al resevwa moun sa nan salon diplomatik la. Moun ke se, dayè se Claude Joseph ki ta dwe al, se Claude Joseph ki ta dwe al resevwa l oubyen lòt konsène, lòt manm ki konsène ki ta dwe al resevwa l. Fò nou pa bese tèt nou twòp. Gade sa yo te fè nou nan palman, moun nan te desann avèk ti sandal, ti bout pantalon sou li anndan palman. Èske Ozetazini oubyen Lafrans yon moun ka fè travay sa pou vin prezante ak bout pantalon oubyen se sa nan palman yo? Se radiyès, se frekansite sa ye, mezanmi. Nou wè Samantha te vini, vin gade avèk zye, pwòp zye l, pou te vin pote èd pou Ayiti, pou Gran Sid la, yon afè de 32 milyon dola. Eben, n ap mande, nou ta swete ke moun yo, 32 milyon dola sa pou yo pa pase dans le vide. E ankò, Loni voye anpil kòb tou pou ede 3 depatman sa yo ki kraze a. Èske moun sa ap jwenn kòb vrèman pou yo ka rekonstwi? E nou ta swete ke lè n ap rekonstwi, pa fè ti bann ti kay Martelly te premye fè yo. Nou pa swete nou ta fè konsa ankò. Se pe fè peyi a pi lèd toujou. Fè bèl apatman pou moun yo. Chak moun ka yon 2 chanm, 3 chanm yo rete. Men pa fè ti kondouk bay moun yo, ti bagay fèt ak planch. Leve vizaj peyi a. Nou nan 21èm syèk. Peyi a pa vanse, nou menm se bak n ap fè tankou kribich. Nou prèske tonbe nan twou. Mezanmi, fè respè nou. Chache, nou n ap viv, nou pa ka viv sèlman pou nou menm, pou nou wè pwòp tèt pa nou, men fò nou wè lòt malere yo tou. Ebyen, nou wè gen anpil nouvèl k ap sikile. E anpil nouvèl kòmsi gen anpil kredi nan yo ki fè konnen ke PM Ariel bay BMW a moun opozisyon yo jis pou yo ka pe bouch yo, pou yo pa pale. Men pa gen afè sa. Yo menm pale de sa k jwenn tòl, sa k jwenn diri, pou yo ka pe bouch yo. Se pa konsa. Sa se rès la, m raple m prezante li se pou pèp la li ye. Nou pa k ap chita ap bay moun opozisyon yo. Sa moutre se pa anyen y ap chache vre, yo p ap defann pèp vre. Si pèp ta vle gade, se sa, kisa sa ye la? Yo p ap travay pou pèp vre, se pou pòch yo. Se pèp k ap al mouri pou ryen, fè yo pran lari, al bat tanbou, al manifeste. Y ap pran bal. Non! Sa pa fèt konsa. PM Ariel pa dwe fè bagay yo konsa. Se pa konsa bagay yo fèt. Ou gen jistis Prezidan Jovenel fè w mennen bak la, Lè fini ankò, fòk gen eleksyon k fèt, fòk gen referandòm nan tou, paske se yon bagay ki te a lonè. Nou p ap kite sa yo pase dans le vide. Fòk sa yo fèt kanmenm. Dyaspora yo, yo p ap rete deyò. Fòk yo rantre koulye a. Fòk yo rantre. Paske se yo k kontribye plis nan peyi a. Fòk yo rantre. Enben, m ap mande responsab yo pou yo pran bagay yo serye. Pa kite peyi a rete nan konsa. Fòk nou leve eskanp figi peyi a. Lè fini fò nou pa kite moun ap jwe ak vizaj nou. Moun ki gen moun ase pou ta resevwa moun ki vini. Lè se yon diplomat k ap antre, se pou yon diplomat al resevwa l, se pa prezidan ki pou al resevwa l. Lè se yon minis k ap antre, se pou yon minis al resevwa l. Lè se yon direktè jeneral, se yon direktè jeneral ki pou al, yon majistra, majistra ki pou al resevwa l. Men se pa prezidan, se pa PM. Fò nou fè respè nou tou. Sa fè y ap sèvi avè nou konsa, yo pa respekte nou. Se nou menm ki fè sa. Nenpòt moun ki ti anbasadè ap vini nan peyi, prezidan resevwa l, lòt la resevwa l. Non, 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 non. Nou bay twòp valè. Sa k fè yo ranse ak peyi nou konsa. Gade Kolonbyen sa k vin tiye prezidan nan peyi a. Nou tande gouvènman kolonbyen ap mande pou yo byen swen moun yo, pou yo pran, m t ap swen yo ak baton. Si se mwen, m t ap swen yo ak baton. M t ap swen yo ak baton. Se sa, se prezidan yo vin tiye nan peyi a. Èske Ayisyen ka al fè sa nan peyi pa yo? Non, yo pa kapab. Nou pa kapab. Paske nou pa gen dwa, nul dwa pou nou al fè yon bagay konsa. Ebyen nou wè n ap mande moun yo pou yo fè respè yo. Pou yo pa fè bagay yo konsa. E ankò nou wè gen twòp pati politik nan peyi a. Se sa k fè peyi a an gagòt konsa. Twòp pati politik. Se premye peyi o monn ou jwenn 119 pati, plis ke 119 pati. Vin fè gagòt nan peyi. Omwen 3 pati politik. Nan 5 an ankò fò ta gen 3 pati politik. Pou bagay yo chanje. Se sa k fè anpil moun toujou gen manifestasyon, sesi, sela. Se pou yo chanje bagay yo. Bagay yo pa dwe rete nan nivo sa, mezanmi. Yo pa dwe rete nan nivo sa. Fò nou chanje bagay yo. Ebyen nou wè. N ap mande pou jij la, jij Garry, pou l fè travay li selon sa dwa. Pa vire devan, pa gade, pa vire an aryè. Toujou fikse vè lavan. Ale devan, gade devan. Pa fikse dèyè, zye w dèyè. Pa fè bak an retou. An nou mache la tèt byen wo, menm jan drapo nou ap flote byen wo. Paske nou wè FBI, tankou pou mwen menm, m wè se yon echèk li ye. Si FBI te ka pran, m wè sanble se yon echèk. Pito yo ta mennen bagay la devan yon gran kou entènasyonal. Paske si te yon kou entènasyonal ki vin, ki gen bagay la nan men, jijman nan men, l ap fèt nòmal. P ap gen pati pri. An Ayiti yo pa janm gen jistis. Anyen. Menm lè pou yo voye pou yo arete yon moun, yo pa janm arete moun nan. Moun ap sikile, fè sa l vle, fè deklarasyon, yo pa janm di anyen. Gade Etazini, nenpòt ti deklarasyon moun nan fè, yo gentan al pran moun nan. Men an Ayiti, moun nan pwomèt moun nan lanmò, li di l ap fè si, l ap fè sela. Pa gen moun ki di l anyen. Ti malere ki inosan, se yo y ap arete. Ah, mezanmi, fè respè nou. La loi est une pour tous. Fòk nou konprann sa. Lex sed lex, dura lex sed lex. An nou analize ti pawòl sa yo. An nou pran konsyans. Men jouk ki lè n ap soti nan eta nou ye a? An nou met tèt nou ansanm, Ayisyen. M toujou mande nou nou tèt ansanm. Paske zam repibliken dwa l'union fait la force. On sèl dwat pa ka bwè kalalou. Se plizyè dwat ki pou manje kalalou a mezanmi. An nou fon fòs. An nou fon feso. An nou fon chèn, an nou fè linyon pou nou wè si na demare peyi nou an. Peyi nou an pa ka rete an aryè ankò. Gade sa Sendomeng fè nou, ap vin pot manje ekspire ban nou. Ki frekansite sa ye? On peyi Ayiti ki fèrtil, se pi bèl peyi ki gen o monn, ki fè fyète tout Ayisyen. Èske n ap bay tout Ayisyen ki nan dyaspora ou lòt kote yo degou, depi pou yo pa antre nan peyi a ankò? Se nou menm ki pou òganize nou. Reprezantan peyi a, chèf yo. Mete sekirite nan peyi a pou peyi a ka òganize byen. E m ap di nou ankò, si nou fè sa, peyi a ap toujou avanse. Paske li pa janm twò ta pou nou byen fè. PM Ariel, Fè travay ou selon sa dwa. Fè travay ou byen. Fè pèp la kontan de ou menm. N ap tann eleksyon. Paske gen anpil bri k ap kouri, rimè k ap kouri di gen yon, sa ou di la menm, ta vle gen yon, kisa menm, yon gouvènman. Kòman ou kab di sa menm? Yo pral fòme yon lòt gouvènman. Bon, antouka, m pa kwè yo ka vin ban nou yon lòt gouvènman ankò pou 2 zan. Paske jan moun yo konnen l lan. Paske m tande se opozisyon radikal la k ap chache negosye pou sa. Ayiti pa ka pran 2 zan ankò non, 3 zan non. Ni menm 1 an l pa ka pran ankò. Paske se ap ay sinye vye kontra. Lè nou gen vin gouvènman defakto sa yo pral gen vye kontra k ap sinye. Pèp pa ka fè anyen, zam ap antre pi plis. Peyi a pral kraze pi mal si ta gen yon gouvènman konsa ankò k parèt. Antouka, ann met tèt nou ansanm. Pa bliye, m toujou di nou sa, kowona toujou la. Li vini sou non Delta. Li pa nan jwèt avèk moun. Moun ki vle, ou k ap pran vaksen. Moun ki pa vle tou, yo p ap fòse w. Ou gen chwa. Yo ka fòse w ay teste, men yo pa ka fòse w pran vaksen. Antouka, n ap rete la sou pawòl sa yo. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni nou tout. Chèf deta yo, ke Bondye beni nou. An nou fè travay nou selon sa dwa, selon jan Bondye mande. An nou mete jistis nan peyi a. Paske nou wè pa gen jistis an Ayiti. An nou bat pou nou wè si na gen jistis nan peyi a, pou peyi a ka mache selon sa dwa. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou jwenn sa nou merite a pou Ayiti nou an ka soti nan eta ke li ye a. Mèsi.